ap pale de reyisit pèp nwa, yo souvan mete devan pèfòmans espòtif, mizikal, men yo pa janm mete devan nwa ki revolisyone lemond nan domèn tankou lasyans, filozofi, teknoloji ak lòt ankò. Si se vre pèfòmè yo pi vit jwenn vizibilite, ebyen bagay lan pi pwofon ke sa. Se vre selebrite nwa yo enkwayab, yo enspiran e yo fè reve. Kiyès ki pa ta renmen gen yon talan tankou Pelé, Jordan, Aretha Franklin, Serena Williams, Bob Marley, Wyclef Jean, e menm Michael Jackson, li se yon black tou. Men, sa pa ta dwe anpeche yo mete plis limyè sou nwa ki patisipe nan chanje lemond yo. Enjenyè yo, envantè yo, gran pansè nwa yo, anpil nan yo enspiran e kontribiye nan chanje planèt la. Si n pran kòm egzanp Garrett Morgan, ki se envantè limyè wouj modèn yo ak gaz a mas yo, Mark Dean, ki se youn nan envantè PC nan IBM, Gladys West, ki se yon matematisyen ki kontribiye nan baz GPS yo, Katherine Johnson, ki se sila ki te fè kalkil ki pèmèt la NASA voye moun nan lespas, san n pa bliye Neil deGrasse Tyson, Cheikh Anta Diop ak anpil lòt ankò. Pou anpil moun k ap reflechi sou koze sa, yo ta fè konnen ke se yon plan byen monte depi plizyè syèk. Yo prefere ba w pèfòmè kòm sous enspirasyon olye yo ba w yon entèlektyèl. Yo te toujou konsidere nèg ak nègès kòm yon antite ki la pou chante, danse, oubyen fè nenpòt ki lòt pèfòmans pou amize mèt li. Kanta pou domèn syantifik ak filozofik, yo fè kou yo konnen pou yo fè n kwè ke sa se domèn moun po blanch. Kòmkwa, si yo kite pansè nwa yo enspire pèp yo a, sa kapab tounen yon danje pou yo e yo p ap ka domine l ankò. Donk, jodi a nou te vle raple ak tout mond lan ke talan nwa yo pa limite sèlman ak pèfòmans fizik. Yo kreye, yo envante, yo reflechi, yo inove, yo transfòme mond lan. Yo menm tou, yo merite pou nou selebre yo. Mèsi paske w te pran tan pou gade videyo sa. Pa bliye like li, kòmante, pataje, epi n ap kwaze ankò!